à tous nos besoins. Sa vle di, si se pou Bondye yon moun fè w yon bagay, pa okipe w, ou dwe kontan. Ou dwe kontan. Paske Bondye ap mete w deyò nan figi l. Men kounye a la, fò w pase tès la, fò Bondye kite bagay la rèd menm. Kite w parèt, kite bagay la yon ti jan la pou l wè kòman w ap kanpe, kòman w ap danse. Kote moun, depi kilè moun te konn goumen ak Bondye, moun te ka goumen ak Bondye? Qui es-tu, haute montagne? Qui es-tu, haute montagne? Pou kanpe devan moun Bondye. Dèfwa Bondye li admèt li pou l wè fwa nou dayè. Pou yo wè lafwa w fò gon bagay ki pase. Fò gon bagay ki pase pou yo wè kòman w ap kanpe, kòman w ap pale, ki pozisyon w ap pran. Donk lafwa nou dwe ogmante nan Bondye. Sè Fanfan ou gen kesyon? Ouvri mikwo l pou mwen non mezanmi. Pastè map vini map mete manmi an deyò. Yo epi anndan mesye. Graciela wap vin mande kore. Yes. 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 Ann ale. Bondye beni nou. Amen. Mwen salye nou, mwen AVP sou mwen m pap ka kanpe. Pa yon pwoblèm. Wi, talè yon te di konsa, ou pa dakò pou fidèl ou ale lòt legliz. E pa vre. M pa dakò ale nan nenpòt jèn, nan tout vye jèn, nan mache nan jèn. Wi, nan mache nan jèn. Wi. E mwen pa fin dakò avè l. Enben, ok. Paske mwen menm m pa yon moun ki plede al nan jèn non pandan m di sa. M pa plede al nan jèn lòt kote. Sa ka rive gon yon jèn m konnen ki bon, m fè yon parèt, men m pa plede mache nan jèn. Sa ke, sa. Talè, kesyon bon, kòman, kilè ou konnen yon jèn bon? Non, daprè lapawòl w ap konnen sa ki bon. Pa yon pwoblèm. E menm jan m te ka di, yon moun k ap fè lajan. Si w chita w ap plede montre moun fo kòb, fo kòb, fo kòb, moun nan ap toujou pran nan fo kòb paske se vire tounen y ap vini avèk fo lajan. Kisa w fè? Ou montre moun nan bon lajan, lè l rive sou fo kòb lan, l ap wè sa e fo kòb li ye, l p ap pran ladan l. M panse si ou menm, antanke lidè legliz lan, ou moutre fidèl ou yo bon levanjil, ou fè bon ansèyman pou yo, e nenpòt kote yo rive, depi sa y ap di a li pa levanjil, yo p ap pran l. Paske anmezi w mache, ou tande moun, konesans ou grandi. Se sa k fè m di m pa fin twò dakò avèk sa w di a. Bondye beni w. Amen. M dakò avèk ou an pati. Se pa paske m pa dakò. Se paske nan kategori ansèyman ke n ap fè la, m santi gen moun ki poko anrasine. Gen moun m pa gen pwoblèm pou yo sòti. Pa egzanp, si w ta wè, gen moun m pa gen pwoblèm. Pa egzanp, si w pa wè sè Wadeline la, l al preche yon kote. Jodi a, se preche l al preche. Mesye, kot pil ki te nan lòt mikwo yo? L al preche yon kote. M pa gen pwoblèm paske m konnen. Gen moun, sè Sidye m pa gen pwoblèm pou l al yon kote. Men, fò m pale li nan sans pou fidèl legliz yo pa konnen ke yo ka mache tout kote ap al nan jèn epi aprè sa m pèdi yo. Paske gen yon pil deja k konn sòti epi movèzespri yo met movèzespri sou yo, pwoblèm pou mwen.